M swete ke sa ankouraje nou, epi sa montre w ke ou pa ou menm sèl. Ou gen moun ki kanpe avè w, epi menm jan, m ap bay chak moun la. Li toujou ap separe drapo. Menm jan drapo nou di. Kisa drapo nou di? L'union fait la force. L'union fait la force. Drapo nou di, l'union fait la force. Men anpil chay mwen lou. Men anpil chay pa lou. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ok. Sa vle di, zansèt nou yo te vle montre nou, bay nou yon mesaj ki enpòtan, yon mesaj ki kapab ede nou jounen jodi a. Sa vle di ou menm, ou pa pou tèt kò w, gen lòt moun ki kanpe avè w, epi linyon nou, inite nou, se fòs nou. M vle nou konnen nou renmen nou, nou kanpe avèk nou, epi se chak jou gen moun nan dyaspora k ap priye pou nou. M kwè yon jou n ap jwenn liberasyon, yon jou n ap jwenn delivrans, yon jou n ap vrèman lib. Men jiskaske nou jwenn jou a, an nou rete djanm. Solidè. Yeah, epi rete solid. An nou pa janm dekouraje, pa janm fè bak. Mèsi pou prezans nou. Mèsi paske menm si nou wè moman difisil anpil, nou pa janm dekouraje. Epi nou toujou la. So mèsi paske nou vini la maten an. Menm avan nou kòmanse, m vle di nou, nou gen yon majistra ki vrèman care, ki vrèman pran sa a kè. Paske wi, se vre, m te wè w sou rezo. Wi, se vre, nou te wè bagay yo sou rezo. Men si Angie Bell semèn pase pa te rele m sou telefòn, li pa ta posib pou nou fè anyen. Se li menm ki rele m, Dr. B, èske ou wè? M di, wi, wi, m wè sa. Ok, ou wè pwoblèm nan? Wi. Ou wè pwoblèm nan reyèl? Wi. Kisa ou kapab fè pou nou? Li di, m konnen m kapab konte sou dyaspora. Kisa nou kapab fè? Nou kouri, nou eseye wè kisa nou kapab fè. Jounen jodi a, nou vini avèk yon ti, se pa gwo choz ditou, men kanmenm se yon ti, yon ti jès. Yon ti jès ki montre ke gen solidarite ant dyaspora epi ou menm. Se pa sèlman sa, men yon ti jès ki montre ke ou gen yon majistra ki vrèman pran sa a kè. Epi nan chak anvlòp, nou gen yon 500 dola ameriken. Dyaspora te vle ban nou yon ti bagay pou ede, petèt, m pa konnen, petèt gen yon bagay espesifik ou gen pou achte nan moman sa, yon bagay espesifik nou gen pou nou fè, men petèt nou pa gen mwayen paske nou pèdi tout bagay. Nou swete ke ti jès sa, ti anvlòp sa, li ankouraje nou. La ansanm avèk nou pou pote sipò. E li gen de twa moun ansanm avè l, byen si, men nou konnen Doktè Bertrude, li menm li soti nan dyaspora a e li gen anpil bèl travay ke l ap fè nan Okap, nan kominote a, pou Ayiti, ansanm avèk pou pèp la, pou tout moun ke l renmen. E dènyèman, avèk kesyon lapli, eksetera, mwen te bay nou yon ti vizit. E nan vizit sa, nou te poste yo sou rezo a, e tout moun te wè l. Yo menm, yo te di ke yo vle pote sipò pa yo a kominote an, a nou menm. Donk, yo te di nou pou nou te chwazi nenpòt ki moun nou te kapab bay èd sa yo a. Donk, kòm nou menm, mwen te deja vizite nou e mwen konnen sitiyasyon an, donk mwen tou di n ap fè l, paske se yon jès ke yo menm yo vle fè. Kòm mwen menm mwen te deja vle fè jès la tou, e tankou jan mwen toujou di, se konbit ki kle a, se mete tèt ansanm ki kle a. Donk nou tou chèche mwayen mete tèt ansanm pou nou fè ti jès sa ansanm avèk nou. Donk, m ap kite Doktè B di de twa mo, jis pou nou konnen kiyès li ye, epi pou nou wè kisa l ap fè nan vil la avèk prezans li. E li te tou pwofite tou pote yon ti moto pou meri a tou, pou bay èd pa l nan kesyon jesyon fatra pou ede ansanm avèk vil la, paske nou konnen avèk mank de resous ke meri an genyen. Donk se pote kole, men nan men pou nou genyen vil ke nou vle an vrèman. Se sa, se sa. Majistra Angie, mèsi. Vrèman vle ankouraje sa e pwofite tou pou m di w konpliman, paske tankou jan m toujou di, se nou menm ki sovè tèt nou. Menm jan Mwen menm avèk Majistra Patrick, avèk konsèy la, nou pa ka rete se lòt moun lòt kote pou ki vin sove nou pou vil lan. Se menm jan tou nan chak katye yo, nou pa ka ret tann se lòt moun ki soti lòt kote pou ki vin sove nou. E tankou jan yo toujou di an tou, depi w kòmanse, travay la ap kontinye. Donk mwen vrèman ankouraje w e felisite w pou travay ke w fè deja. E mwen pwofite pou m di nou ke nou menm bò kote pa nou, nou p ap lage zòn nan. N ap toujou chèche mwayen pou nou kontinye bay èd jiskaske sa amelyore pou nou pa nan sitiyasyon sa yo ankò. Donk, se sa. Yeah, epi yon dènye fwa, again, Angie, thank you. Non, mwen pa bliye pèsòn non. M byen kontan, se pou la premyè fwa ke m te wè yon majistra te desann nan zòn Bimalari a. E sa te fè moun yo anpil plezi tou. Yo te kontan. E nou te remèsye majistra, nou te felisite l tou dèske angajman sa ke li te pran. Kote li te mete, li te foure pye li nan dlo menm jan avè nou. Si w ap byen gade sou rezo a, kote madanm sa, kote lavi la enpratikab, nan kay kote ke li rete a la enpratikab. Riyèl la menm ankò l enpratikab. Ke nou te, nou gen yon komite ke nou moute, kote ke nou pran yon inisyativ ke pou nou wè kote nou ka fè yon jan ake wout la. Nou te fè demach ak azèk zòn nan. Alaverite, li toujou parèt bò kote nou, menm lè ke li pa pote lamen ansanm ake nou, men li toujou parèt. Li ban nou bouwèt, li ban nou pèl. M ale nan TPTC, kote ke materyèl yo gen pwoblèm, nou ka konprann ke yo an pàn. Li ban nou bourèt, li ban nou pèl, men nou rive nan yon moman tou, e pa pèl ak bourèt nou bezwen. Nou bezwen yon solisyon pou zòn nan. Depi w tande yon ti lapli, tout moun nan zòn nan nèt inonde. E m te antre ansanm ak yo nan konsyans, m te di se yon bagay kominotè, e pa bagay prive ke n ap fè. Konprann? Bon, jiska mentenan, yo fè w konprann si yo lwe w bako, se ou pou mete gaz. Bon, jiska mentenan, materyèl la moun nan pou li, ke nou pa gen anyen nou ka di nan sa. Epi tou dabò tou Majis, gon lòt bagay ke nou te pale ansanm avè w, pa gen edh, nou pa jwenn edh ankò. Men kanmenm, gade pou wè kòman w ka ede nou jwenn kèk lanpadè pou nou mete nan wout la, sitou leswa. Sitou lòtrejou la, moun k ap travay nan pak yo, moun k ap, wi, Dabon. Wi, se granparan nou yo ki toujou konn ap pale de yon sèten Cléobin etan tout ki pase kòm nan katèl majistra Okap k ap di men sa k te konn fèt sou Cléobin, men sa k te konn fèt sou entèl, sou tèl moun. E ke nou kòmanse ap vin, kòmanse reviv yo la, e ke chèf yo se nou menm ankò pou ki veye. Nou pa bezwen fè vyolans tou. Lè nou di veye yonn sou lòt, pandan ke mwen menm m ap di sa, se pa al fè vyolans avèk frè w ak sè w lè l fè yon bagay, men lè l fè l la, ou korije l, l ap pran konsyans finalman. Moun nan jete chasèt dlo atè a, ou menm ki konprann sa, ou ranmase l pou li. Lè l wè sa, se si ke pwochèn fwa l p ap jete l ankò. Ok, mèsi. Yon mesye, eskize. E m ta, yon pwen m te touche, m te bliye touche l, se sa ki gen rapò avèk konstriksyon yo. Ke a yon trè fò pousantaj, se nou menm menm ki koz. Chak moun ki chwazi achte yon chasè dlo e lage l atè, li kontribye nan sa ke nou menm n ap sibi la. Se yon konsyantizasyon pou tout popilasyon an fè, pou yonn veye sou lòt, pou nou ka genyen yon Okap pwòp. Paske m wè, m viv ke kritik yo vini lè ou se yon Kapwa natif natal, yo ap di w vil w la sal. Ke salte yo se yonn nan pou veye pou evite ke vil la sal, katèl majistra sèlman pa ka travay sèl li. Se pèp la nan son ansanm pou ki mete men ansanm. Se sèl solisyon. Fè chenn solidarite a. Se sèl solisyon. Lè moun nan fè yon bagay pou tout moun pote boure, nou di non, sa pa ka fèt konsa. Paske majistra p ap ka nan rue 20. politik nan renmen tè alafwa, politik du peuple alafwa, e moun yo k ap travay yo, yo pa anpil frè. Menm lè yon gwoup la fè yon netwayaj isi, fin fè l la, l al jere yon lòt kote, kote l te fè l la vin pi mal. Sè ke travay la, si se pa nou tout ki nan anviwònman pou ki bat pou nou sove e lonè vil Okap, ke nou toujou di se salon moun nan Nò, fò nou chèche salon an. Ede katèl la chèche salon. M di nou mèsi paske nou panse a nou pou nou desann byen ba vin jwenn nou. Doktè Priscilla, m konnen ou pa fè pati nan dyaspora, men ki ankourajman, sa se kofondatris PKH Global ki la avèk nou, kisa ou ta renmen di zanmi nou yo? M vle di nou bonjou. Lè nou te tande nouvèl la de inondasyon, li touche m anpil. Li fè m tèlman tris pou m wè tout bagay k ap rive. Men m vrèman kontan pou wè dyaspora yo kanpe ansanm avèk nou. Mwen menm, m pa yon dyaspora, m sòti Nikaragwa, men m toujou renmen Ayiti anpil. So, lè yon bagay rive Okap, m kwè Okap se tankou dezyèm kay mwen, dezyèm vil mwen. So, lè bagay rive Okap, li vrèman touche m anpil. So, m vrèman kontan m kapab la avèk nou pou montre nou nou la avèk nou.